Bien sûr, l'apôtre Jean ici nous parle des 144 000, mais ce qui doit d'abord attirer notre attention au chapitre 7. Avan nan chapit 4 la, nan chapit 7 la, frè Jan dekri pou nou, écoutez les 144 000. Certes, pour les Témoins de Jéhovah, ils signent et persistent ke 144 000 lan se moun sa yo ki pral nan syèl, e se nan mitan òganizasyon yo a. Gentan genyen anviwon 4 a 5 milyon Temwen Jewova nan mond lan. Temwen Jewova di e li ki vrè relijyon an. Bon, gen nenpòt 4 a 5 milyon Temwen Jewova nan mond lan. Ò, Temwen an dakò se 144 000 moun ki pral nan syèl. Bon, sa y ap fè a rès milyon sa yo? A gen nenpòt 4 milyon 860 000 la ki poko konn kote yo gad. E n ap pale de Temwen Jewova vivan, gen yon pakèt Temwen ki mouri deja. Nan chapit 7 la, 144 000 lan, frè Jan di nou ki nasyonalite. Li di se 12 000 nan chak tribi d'Israël. Quand nous parlons de tribu, nous voyons branch fanmi en Israël, les 12 fils de Joseph, de Jacob, représentent les 12 chefs des 12 tribus. A di kèlkeswa jwif li ye a, l soti nan youn nan tribi nan ki genyen kòm tèt li yon pitit Jakòb. Ou pa ka jwif pou swa Ribenn, swa Simeyon, swa Jida, swa Jozèf oubyen lòt, pa yon gran gran papa w. Donk Jakòb avè 12 pitit gason, j'ai bien dit, pa 12 anfan. Jakòb te fè pitit fi tou, men Labib ensis sur ces 12 messieurs comme les 12 chefs des 12 tribus d'Israël, 12 branch fanmi ki vin ba ou nasyon Izrayèl la. Se 12 000 y ap pran nan chak branch sa yo, 12 pa 12 000 bay 144 000 juifs qui seront scellés pendant la grande tribulation pour avoir le salut exceptionnel de la grande tribulation. Li pa gen anyen avèk la grande foule ke Jan pral di gen moun tout nasyon ladan l. Li pa gen anyen a wè a nou menm legliz ki p ap menm la nan peryòd grande tribulation. Nan vèsè 1, 2, 3, 4 la, lè yon temwen di se li ki nan 144 000 lan, m oblije mande w nan ki branch fanmi Izrayèl ou soti, paske chapit 7 la di m se 12 000 nan chak branch fanmi yo ki bay 144 000 lan. Je regardai et voici l'agneau se tenait sur la montagne de Sion, et avec lui 144 000 personnes qui avaient son nom et le nom de son Père écrit sur leur front. Et j'entendis du ciel une voix, comme un bruit de grosses eaux, comme le bruit d'un grand tonnerre. Et la voix que j'entendis était comme celle de joueurs de harpe jouant de leur harpe. Et ils chantaient un cantique nouveau devant le trône et devant les quatre êtres vivants et les vieillards. Et personne ne pouvait apprendre le cantique, si ce n'est les 144 000 qui avaient été rachetés de la terre. Ce sont ceux qui ne se sont pas souillés avec des femmes, car ils sont vierges. Et ils suivent l'agneau partout où il va. Ils ont été rachetés d'entre les hommes comme les prémices pour Dieu et pour l'agneau, etc. Lòske nou rive nan chapit 7 la, nous étions au chapitre 14, n ap fè yon bak nan chapit 7 Apokalips, liv Apokalips lan, w ap gade byen kisa ki di nan vèsè premye a kontinye. Après cela, je vis quatre anges debout aux quatre coins de la terre. Ils retenaient les quatre vents de la terre, afin qu'il ne souflât point de vent sur la terre, ni sur la mer, ni sur aucun arbre. Et je vis un autre ange qui montait du côté du soleil levant et qui tenait le sceau du Dieu vivant. Il cria d'une voix forte aux quatre anges à qui il avait été donné de faire du mal à la terre. Là, nous sommes en présence des événements de la grande tribulation et à la mer. Et il dit, verset 3, Ne faites point de mal à la terre, ni à la mer, ni aux arbres, jusqu'à ce que nous ayons marqué du sceau le front des serviteurs de notre Dieu. Verset 4. Et j'entendis le nombre de ceux qui avaient été marqués du sceau, 144 000 de toutes les tribus des fils d'Israël. Le verset 4 du septième chapitre du dernier livre de la Bible, le livre de l'Apocalypse, 22 chapitres et 405 versets, 407 versets. Bib la di klèman nan chapit 7 la, vèsè 4 la, J'entendis le nombre de ceux qui avaient été marqués du sceau pendant la grande tribulation, 144 000 de toutes les tribus des fils d'Israël. Et on va décrire au verset 5, de la tribu de Juda, 12 000 marqués du sceau, de la tribu de Ruben, 12 000, de la tribu de Gad, 12 000, de la tribu d'Aser, 12 000, de la tribu de Nephthali, 12 000, de la tribu de Manassé, 12 000, de la tribu de Siméon, 12 000, de la tribu de Lévi, de la tribu d'Issachar, 12 000, 12 000, de la tribu de Zabulon, 12 000, de la tribu de Joseph, 12 000, de la tribu de Benjamin, 12 000, marqués du sceau. Voilà. Donc, pendant la grande tribulation, il viendra un temps où des anges de Dieu vont faire du mal à la terre. L'ange de l'Éternel déclare à ses anges Ne faites pas encore du mal à la terre tant que nous n'ayons pas marqué du sceau de Dieu, écoutez, les 144 000 qui sortiront des 12 tribus d'Israël. E sa k fè vèsè 4 la di, le nombre, c'est 144 000 de toutes les tribus des fils d'Israël. Mwen m soti nan tribi pitit Ayisyen, m pa konn si se nan branch Desalin, m pa konn si se nan branch Tousen, men m sispèk se nan branch Desalin. Mèsi anpil zanmi oditè pou.